Nou gen gali nan vant, nou pa poste tèt pete, pa tcheke, nou jele like Bob Marley. Te kraze dan klete, n al frape lè favo pote sou lè li pa rete. N ale ti krezi ti fozi. Ou pa wè Wouzi nan mo. Yo! Ou ka fouti fè m yon balo silvouplè? Wi. Men mwen. Yo, sa k genyen menm? Sa k genyen? M wè w kanpe sou wout mwen, sa k genyen? Yo, ou pa wè m ap fè w jere mwen menm. Sa l ye la? Yo, on moun m genyen menm ki fè m on kaka menm. Ban m, ban m kisa toujou ap fè jere sa menm. Premye fwa ou wè m nan lari on moun. Yo, e paske m wè w sanble w nan domèn nan wi menn. Sa k genyen menm? Kantite kòb ou vle a m ap ba ou menm. Fè Mati la tèt pete menm. Ah monchè men tout jan l ye menn yo, m pa renmen sa non, nou ap sanble yon tèt pete men. Bon m done misye. Yo, misye rele Son G. Yeah. Ou konprann mwen? Wi, ki bò misye abite menm? Misye abite? Bon, li ap nan zòn nan l al rete. Konbyen fwa w ap ban mwen la menm? E ou pral di m konbyen w vle. Anben ok, pita, pita m ap tann ou men nou mèt pull up sou mwen. Bon m esplike w kijan misye ye frè. Misye fèk deplase la. Misye met yon jeans ble, yon mayo wouj, yon kepi ble. Yo ti manman, gon jan m travay, m ap jere tout bagay pou ou, on dekale epi on ti monnen. Ou konprann jan m di w la? Anben ok men, m ap jere sa pou ou. Pito w pa ban m mwayen an, prefere ou jere m dekale a. Anben pa gen pwoblèm. M ap jere sa pou ou. Anben m ap tann ou. Anben men non. Yo, m kontan. Ti manman apèn wè m menn li gentan di m jere bagay pou li, m ap dekale byen dekale. M. Depi maten m poste la men pa gen anyen banm janbe lakay la m wè sak gen la. Oh. Tèlman m ba yo se vre la. Sak gen la? Sak gen la frè? Poze. Bro, yon enfòmasyon m ap mande w wi baz. Yo, ou konn yon patnè k rele Sondji? Oh, misye e dèyè la l rete wi menn. Ti patnè gen cheve, gwo cheve nan tèt li. Dèyè la l rete wi menn. Dèyè la? Epi e dèyè la m soti menn. Oh, sou kwaze a misye ou pap konn se li menm non menn. Sa fè m pa konn se misye. Oh. Se yon mafya l, w ap konn se li menm monchè si w wè l monchè. M ap konn se li menm? Wi. Paske depi w parèt sou li, w ap, bon, m pa renmen m di w anyen ankò. Ebyen, m ap tcheke misye, m ap gade si m pa jwenn misye frè. Ebyen, lage, lage pye w non menm. Ok frè. Pa gen cho. Nou gen gali nan vant, nou pa poste tèt pete, pa tcheke, nou jele like Bob Marley. Te kraze dan klete, n al frape lè favo pote sou lè li pa rete. N ale ti krezi ti fozi. Yo! Sak gen la menm? Mesye, yo m pa pran respè non frè, pale men. Ou pa pran respè? Non frè. Yo, yon enfòmasyon m ap mande w. Yo, pale cho men, paske yo, fò pale cho frè, paske m prese. Ki jan sa pale avè m la? Yo, sa vle di pou mache a pase men. Sa m lage. Yo, m balo men. Pale non frè, mafya m ye, m pa ka mize deyò non. Yo, ou pa, yon enfòmasyon m ap mande w la frè. Yo, mèt pale. Yo, ou pa konnen yon sèten de Sondji? Sondji, Sondji. Yeah. Yo, ou konn pa gen anyen k fèt gratis nan Pòtoprens, fò lage yon mwayen nan men w epi m ap esplike w tout detay de misye. Epi yo, mwen jere yon bras la plòg. Yo vin, m pa bezwen. Yo, pa cho non, respè, respè frè. E kounya m ka ba w respè, e? Yeah, esplike m de misye, wi, esplike m de Sondji, paske m bezwen sa tou. Wè misye, misye menn, misye anndan misye rete. Wè, gon ti moute desann lè w fin antre epi w ap vire. Wè sa m di w? Epi w ap rebak. Lè w rebak epi w ap vire konsa, epi w ap kwaze misye nan blòk li. M pa konprann sa w di m nan, redi m nan ankò. Yo menn, fò ta jere m ankò wi, paske menn yo. Ki jan pou m jere w ankò? Oh, w ap jere m monchè. Yo, esplike m, bras mwen nan men w frè. Yo, ak ki bon m di w menn, w ap lage yon bagay nan men m epi m ap esplike w de misye. Bras mwen nan men w frè. Yo pa chalè non frè, m ap di w menn. Misye rete anndan menn. Lè w fin antre anndan, gon ti moute desann. Lè w fin moute desann, epi w ap retounen ankò nan antre a, w ap jwenn yon ti moute ankò epi w ap kwaze misye la frè. On moute desann? Baba!